E la nou pral pale anpil koze wi la, sa fè 2 zan nou pa pale, sa fè 2 zan depi ou te pase nan show sa, sa k ap fèt brother, kòman n ye? E m ap salye w Lili, e bòn ane, e bon mwen la, m gentan wè ane a bòn pou ou deja paske figi a tankou yon bagay ki nan frizè. Ou konprann? And then, Bon, ou konnen la klimatize. Wi, and then, de tout oditè yo k ap tande la, e m ap salye tout moun, m ap di nou bòn ane tou. Bon, e bòn ane a, se pa sa m di nou an k ap fè l bòn non. Se sa ki nan tèt nou a, volonte, desizyon ke nou pran pou n aktive lespri nou e sou sa ke nou bezwen. Men kanmenm, m swete tout moun bòn ane. Pa gen pwoblèm, ann fè yon ti pale rapid vit, pandan 2 zan n pa pale yo, kisa Ton Pat Lemond regle pandan fen dane 2018 la, kòman sa te ye? Bon, e m panse ke pi gwo bagay la se ke nou vivan, paske otomatikman yon ane chanje, ou menm ou wè w la, sa vle di misyon w sou tè sa a poko bout. Bondye gen plan pou ou toujou sou tè a, paske se sèl bagay. Ou konn tande moun ap di w machin te manke frape, m manke mouri jodi a, pa gen bagay konsa. Moun pa janm manke mouri. Jou se lè pou mouri an, w ap mouri. Ou gen dwa gen yon kama nan lavi w, kòmsi yon bagay pase k fè w wè lanmò jis pou al reflechi toujou a kèk lòt bagay pandan w vivan. Men pa gen moun ki konn manke mouri. Sa vle di si nou la, nou la jodi a, nou gen misyon toujou. Depi w mouri se lè w ki rive. Yeah. E se youn nan gwo bagay nan 2018 la nou fè tout ane a nou wè l men nan an 2019. E m ka di Bondye mèsi. E menm si ke tout sa m te bezwen e nan plan m pou 2018 pa t reyalize men gen kèk kanmenm m kapab di m satisfè. E nòmalman tou si tout sa yon moun ta bezwen nan lavi w, tout sa w ta di w bezwen yo, yo fèt byen rapid, m panse nou tout t ap gentan mouri sou tè a deja. Paske ou gen dwa fè yon ti chita w tris, w ap panse avèk ou menm ki mouri, ou t ap tou mouri. Si tout sa w panse, tout sa w vle te tou fèt, m pa kwè t ap ret moun ankò. Ou konprann? E nou la, e m panse ke pi gwo bagay la se sante e lavi. Bon, nou pase 2018, sante, nou an sante, nou gen lavi. Pandan w ap pale de sa k te pase nan 2018 la, gen yon bagay ke w di m la ki un petit peu atire atansyon m. Lè w di m, ou di Bondye mèsi, konparativman avèk lòt show ke nou wè deja, kote ke ou gen de bagay mistik ke w ap reyalize. E la ou di m, ou di Bondye mèsi paske ou wè 2018 la. Bon, mwen menm, m pa vle moun yo gen lespri koridò sou sa ki mistik, paske m ap di w yon bagay. Si w antre nan yon chanm la, ou jwenn yon moun ki ajenou, li poukont li anndan chanm nan. Epi w wè l ap Bondye, e ba yon bagay mistik l ap fè paske ou pa wè kiyès l ap priye. Se li menm ki nan vibrasyon pa l ki konnen l ap pale a Bondye. Imajine w kòmsi se nan yon kamyon w t ap pran l, yo ta panse se yon moun fou. Sa vle di kanmenm. Lè m ap pale w de mistik la, mwen menm mwen m viv yon seri de show ke w pase nan pi lwen ke zye plizyè fwa, ou rale yon zèl kat nan fèy, nan zòrèy Junior Rigolo, ou fè yon mouchwa tounen koulèv. Byen antandi, m pa fin kwè nan mouchwa tounen koulèv la. M ap di w poukisa m pa kwè. M t ap di sa deja nan live Facebook. M pa konnen se aksyon grafik k ap blo m, men lè mouchwa a pral tounen koulèv la, misye vire kamera a. Lè l tounen, m wè koulèv la. Ou konn sa k bote bagay la? Lè koulèv la pral tounen mouchwa ankò, misye vire kamera a. Lè l tounen, m wè mouchwa a. Ban m ba w sa k bote a. M pa fin kwè sa. Ban m ba w sa k bote show a. Antouka, ou konnen si, ban m di w, ban m di w, ban m di w Lili. Si tout moun pa t kwè, tout bagay la t ap fini. Si tout moun te kwè tou, tout bagay la t ap fini. Donk, ou admèt ke gen moun ki gen dwa pa kwè. Sa k fè moun ap pale de li, li toujou ret yon gwo bagay paske enpe moun kwè, enpe moun pa kwè. Men fò w te konprann bagay la. Bi e Rigolo se te pou show l la te fè it, bi pa m nan se te pou misye te kite m an repo. Nou tou de satisfè. Nou tou de satisfè. So sa vle di tout lòt pati moun kwè, moun pa kwè, sa se moun yo. Bi pa Rigolo e te pou l fè it, bi pa m nan pou Rigolo te kite m an repo. Ou wè la m ap, ou wè la, ou wè la, ou wè la m di w m ap lanse yon mizik, gen bagay, m gon patnè ki byen a misye anpil. M di misye bon, e bon lè pou m ta pase sou show Rigolo a m ta anonse mizik la. Misye tou di non, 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 non. 4 non kole. Poukisa? Li tou voye di m non, non, non. Poukisa? Paske dènye fwa l pa t renmen l. Sa k te pase? Bon, ban m di w, mwen menm m pa gen pwoblèm a Rigolo. Petèt ke. Men ou te trè eksite lè misye te parèt lakay ou a kamera san. M pral di w yon bagay, moun yo se sa yo wè nan show. M fè 2 show a Rigolo deja, se sa yo wè. Rigolo se pa premye fwa gen bagay k ap rive m avèk Rigolo. Sa vle di gen bagay ki te rive m a Rigolo deja, se gwo zen m te fè avè l ki fè l te tou pa t mete yo nan cho deja. Ou pa konprann? Kòmsi, bon, m ap ba w egzanp Lili, imajine w ou menm ki sot la, w al jis m ta di w, bon, ki kote m ta di ki lwen? Mòn Sen Nikola. Ou a yon ti zanmi nan yon restoran w ap manje epi lè w gade yon moun nan yon fènwa, yon kamera flash sou ou. M pa konn si w konprann sa m ap di w la. Kòmsi gon kote w, gon kote w ye, ou pa espere wè, kòmsi, wi. Epi ou konprann, sa vle di se pa premye bagy ensidan ki te pase m a Rigolo. Men m pa t ko pran l grav. Donk misye ap tagèt ou lontan? Lontan, lontan, lontan. Paske se konsa l ye, depi w pa vle vin nan show a, l ap tagèt ou. Mwen menm m pa gen pwoblèm paske ban m di w si se nan peyi Ozetazini oubyen nan yon seri de lòt peyi misye te ye, a show sa l ap fè a misye t ap fè anpil milyon. Men bagay yo gen yon limit. Men pa Rigolo paske sitou nan yon peyi tankou Ayiti, tout sa w fè, tankou moun yo pa bezwen konnen yo pou yo kondane w. Tankou lè nèg ap li ekspoze, li di w kay ou sesi sela se lòt bò. Talè w tande yo di w e kòb Petro Caribe. Talè yo di w e se si w te fè. Donk ou pa vrèman feeling misye ap ekspoze kay ou, montre men ki kay ou genyen, ou pa renmen sa. Ban m di w, mwen menm, m p ap vann, e pa materyèl m ap vann. Sa m ap vann de tò. Paske se youn nan avantaj ke m genyen. Pou dat mwen egziste nan mizik, moun yo se pa pou, yo pa renmen Top Adlerman paske Top Adlerman gon gwo televizyon oubyen l gon ti vantilatè. Yo renmen Top Adlerman pou sa atis la reprezante, pou dat misye la, pou li fè kè yo kontan, li chante, li voye mesaj, li danse, l vire ren l, se sa moun yo renmen. Epi moun ki gen chans rapwoche Top Adlerman, ki rankontre avè m, ki pale avè m, yo renmen m pou mwen. M panse ke se sa ki pi ideyal pou yon atis. Kòmsi ke kote ke se ou menm moun yo renmen. Se sa k fè m pa janm kòmsi m se yon moun vi m konplike, vi m senp. M viv a yon goud, m viv a 1000 dola, m viv a 50 000 dola, m viv 105 kòb tou. Dayè pi bèl feeling mwen, se lè m pa gen yon goud epi m al manje 5 kote kòmsi m pa gen yon goud epi m wè manje ap batay pou mwen. Ou konprann? Se tankou premye janvye m pa konn ki bò m bwè soup e m pa depanse yon dola. Sa se avantaj pa nou an Ayiti, paske premye janvye, tout moun yonn ap voye soup bay lòt. Yeah, ou konprann kòmsi mwen menm se yon seri de ti bagay ki trè senp ki satisfè m, ou konprann? So, pou pa kwè w la, okontrè m menm m pa pral konvenk ou pou w kwè. Paske toutotan 10 moun ki kwè, kwè, 10 moun ki pa kwè, pa kwè, li bon. Onètman, mwen m pa kwè. Paske e menm jan a Bondye, menm jan a Jezi. Ou wè aktyèlman la, moun ki kwè nan Jezi kwè. Sa m kwè yo, kamera pa chanje lè yo fèt. Ban m di w, ou wè, moun ki kwè nan Jezi, kwè nan Jezi. Ou wè moun ki pa kwè a? La, ou konn ki jan l wè l? Ou leve w jwenn yon liv yo di w men kisa k bay, li pa t la, l pa konnen, l pa konnen. E menm jan yo di w Kristòf Kolon te dekouvri Ayiti, ou pa t la. M pa konn si w konprann non. Ou pa t la. Nou gon seri de bagay nan lavi a. Donk ou gen dwa pa kwè l. O, ou gen dwa pa, ou pa peche. Ni moun ki kwè a, ni moun ki pa kwè a, e menm kote yo ye wi. Si m ap Paske yonn nan yo pa t la. Ban m di w, si m ap vin kote w, m ap vin chache yon kòb, m pa kwè w ap ban mwen l. Oubyen m ap vin chache yon kòb nan men w, mwen kwè w ap ban mwen l. E menm bagay la, m pa kwè ou p ap ban mwen l. Mwen kwè w ap ban mwen l. Sa vle di moun ki kwè nan Bondye a, Bondye ap travay pou yo. Moun ki pa kwè ladann yo, l p ap fè anyen pou yo. Yo tou de gen rezon. Donk sa se selon ou menm. Selon lwa lavi a, se sa l ye. Ok. Sa vle di, ban m di w, mwen menm mwen kwè nan Bondye. Mwen kwè nan Bondye. M pa kwè nan Bondye paske yo di m non. Mwen kwè nan Bondye paske gen bagay Bondye fè nan lavi m. Eksperyans pèsonèl ou a. Se sa k fè m kwè nan Bondye. Se sa k fè tankou m pa jije moun sou paske l t al legliz, sou paske misye gen yon relijyon, paske pou mwen menm relijyon vin kraze bagay yo. Ou konprann? Mwen menm mwen kwè nan Bondye e sa k bèl nan pa m nan. Paske lè w tankou sot di a, m ap pale de Bondye, men m se yon nèg ki mistik. Mwen menm mwen konn relasyon m a Bondye, Bondye konn relasyon m avè l. E sa k fè tou, li k fè m trè mistik. Donk, mistik pa w la se Bondye k ba w l? Definitivman. Paske ban m di w, Bondye, tankou bon, yo gon bagay yo di Bondye se alfa e lomega, le kòmansman e lafen, bon mwen menm m ap di w, m pa twò kwè nan lafen an. Bondye se le kòmansman e le kòmansman. Men gen lafen, tout kòmansman gon fen. Non, gen fen pou imen, oubyen yon animal, ou se de bagay de la kreyasyon, yon plant ka fèt li mouri, Bondye p ap janm mouri. Bon, sa vle di, pandan yon lili fèt, lili mouri. Nan tout pwisans li, li ka chwazi mete fen a yon sik. Ann ta di ke pa egzanp, nou konnen kapasite Bondye a pa limite. Monchè, m ap di w, m wè ba. Ti espès sa l ta di m ap fen avè l. Ou wè bagay alfa e lomega, believe mwen, m sispèk fen an e lèzòm ki mete l. Bondye pa ka gen fen. Menm jan tou, si n ale nan filozofi a, nou ta kapab di si se lèzòm ki met fen an, enben se lèzòm ki fè, alò ki kreye egzistans lan tou. Bon, egzistans Bondye a? Non, egzistans. Egzistans? Wi, Bondye. Bon, lèzòm gen bagay ke yo kreye paske yo se pitit Bondye. Ou konprann tout bagay sa nou wè la e lèzòm, men yo sot nan Bondye. Ok. Bon, an nou kite deba mistik, politik, relijye, m pa konnen, paske nou nòmalman gen anpil bagay pou nou pale tou sou mizik, e nou gen Dead Crazy ke nou pral resevwa talè la. Depi aprè albòm Watcha Kraze m nan, ki se te yon albòm ki te gen anpil, anpil siksè, prèske tout mizik yo te mache sou li, ke ou vle pran Pwoblèm Mwen, ou vle pran Konsole, Kilè, eksetera. Depi lò, Top Adlerman pa janm sòti yon lòt albòm. Poukisa? Te gen plizyè rezon. Premye bagay ki te pase m se ke m te gen yon lòt albòm m te kòmanse travay, fò m di w m fè albòm sa nenpòt 4 fwa. M fè l nan yon premye estidyo, patnè a ret konsa konpitè l kraze, tout bagay pèdi. M pran chans mwen a misye ankò, nou fè l yon dezyèm fwa. Menm bagay la rive. Konpitè misye kraze. Menm bagay la rive. Gon dènye kote m ale ankò, m al fè l e estidyo a yo tou kase. Èske w konprann? Sa vle di, y al a estidyo a. E pa mwen viktim sèlman non, men tout sa ki te nan estidyo a ale. M pa t ap rive konprann tout rezon sa yo. Ok, m ap ba w sa e premye, yon premye pati nan rezon. Kounye a vin gon lòt. Ou te prèske di se moun k ap fè w gen anpeche w sòti albòm nan wi. Bon, li gen dwa nenpòt bagay. Men, li gen dwa nenpòt bagay. Yon moun gen dwa pou trip li deside fè yon ti maji dèyè m. Wi. Wi, pou trip wi, sa pa anyen monchè. Yon moun gen dwa di, a bon m al tcheke Top la la, m wè sa l bay. Pou trip. Bon, paske pou gwo bagay la. Li di w bon, yon lòt albòm konsa p ap sòti ankò. Wi, pou lòt bagay la, li p ap ka fè l. Paske m se pitit Bondye, li pa ka manje m, li pa ka touye m. Men pou trip, li ka fè yon ti trip avè m. Kounye a, depann de ki bò m te ye nan epòk l ap trip avè m nan, m gen dwa pa t poze, epi trip la pase. M pa konn si w konprann sa m di w non. Ou pa t fokis sou atak la. Wi, m gen dwa pa t fokis sou sa. Li flote w. Vin gon lòt bagay ki te pase nan makèt mizik, nan mizik endistriyèl. Sa l ye, sè ke ann Ayiti, sitou nan HMI la, lè w se yon atis ki fè siksè, ou an danje. Ou se pi gwo tagèt. Ok. Imajine w m te yon atis ki te sot nan bagay rap ragamòfin. Konprann sa m di w wi. Epi m fè yon tranzisyon, yon albòm konpa, raga, bagay, epi ki number one sou tout sa k te gen sou mache a. Ou konnen sa m ap di w la. Ki kèlkanswa sa k te gen sou mache a, albòm mwen te number one. Jisteman. Kounye a lè. E se te yon raga melanje ak konpa. Youn nan bagay mwen te vin viv apre sa, nèg yo pa t jwe avè m ditou, ditou, ditou. Ah bon? Wi, nèg yo pa jwe avè m menm. Men w ta sipoze gen anpil afich avèk mizik. Oh, gen de nèg pwomotè a rele m di m ap fè Top Adlerman avè w tèl dat, nèg a tou di non l pa dakò. Oubyen si l dakò l di w fè Top Adlerman vin djenm. Sa vle di mizik m gen, mizik mwen gen, piblik la ta renmen tande a, l p ap tande l non men e nan djaz la m ale m al djenm. Ou konn sa k pi bèl nan Top Adlerman? Gen anpil fwa m al djenm tou wi, m byen pase. Pandan w al djenm? M al djenm, m parèt, nèg a peye m kòb pou m ta jwe pou dezèdtan, li peye m ni m parèt nan 5 minit m kraze fèt la, m ale. Ok. Paske m pa konplike lavi m, kòmsi gon seri de bagay, lè w se yon moun k ap obsève, fò w ka swiv yon seri de siy. Aprè sa, kounye a m te di, bon, gen yon bann moun k ap di, gen yon pakèt lòt moun k ap di Top Adlerman p ap janm ka fè yon albòm konsa ankò. M pa vle fè yon albòm konsa ankò. Poukisa? Sa k fè m pa vle fè yon albòm konsa ankò, paske nan albòm nan te gen dè emosyon, te gen yon seri de, pa egzanp, yon mizik, m gen mizik angaje m toujou ap chante, tankou m gen yon mizik m vin la, yon mizik angaje, men mizik sa yo, tankou ou wè pwoblèm mwen, se pa yon mizik m ta janm renmen ap chante non. M ta renmen ap chante lajwa mwen. Men kòm m se yon Ayisyen m ap viv bagay yo, menm lè gen bagay se pa mwen menm pèsonèlman k ap viv yo, men frè m ak sè m yo ladann, m se yon pòt pawòl nan yon sans m oblije chante l, men m ta renmen ap chante lajwa tout Ayisyen. E pou mwen menm tou, tankou gen atis ki fè l, tankou gen atis m tande ki fè yon mizik, lè m ap tande, sitou nan rapè yo, ou tande yon mizik la, ou tande 4 lòt mizik, nèg la fè menm flo a, l jis chanje pawòl la. Mwen menm m pa konsa. Tankou mwen menm sa m te fè a, m ta toujou renmen fè yon lòt bagay, sa k fè m di w m pa vle fè yon lòt albòm konsa ankò. M ka fè yon lòt albòm ki toujou mache, men l p ap konsa. Ok. L ap gen koulè Top Adlerman. Men kounye a la a, ou vini avèk yon nouvèl mizik ke nou pral fè moun yo tande la a. Èske mizik sa a vle di ke gon albòm ki an preparasyon? Albòm, ou pèdi 3 fwa deja. Studio kase, computer kraze, ou pèdi albòm nan. Èske finalman, ou jwenn yon nèg ki gon computer ki solid, ki p ap kraze oubyen w p ap Non, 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 finalman, ban m di w, tankou, tande. Paske enspirasyon yo te la deja, mizik te ekri deja. Sa ou pa t pèdi. Men, fò m di w, e pa paske albòm pral sòti kounye a la, e pa paske m jwenn yon nèg ki gen studio, eksetera. Men kisa l ye? Gon seri de bagay nan lavi a, ce sont des signes. Li rive 3 fwa, m poze, paske m pa pral kite 3 fwa sa strese lavi m. Paske mwen menm fò m gen 12 an pou jistan m mouri. Sa vle di, gen sa k fè gon bann nèg nan etchèmay la ki toujou di, a, n ap fè 5 an n peze top la, lè n wè l n ap pran yon ti lepè, epi lè yo, chak tan yo wè m, yo wè kè m kontan. Ou konprann? Kòmsi li difisil pou yo jwenn mwen fache. Ou konprann? Sa vle di, apre sa m bay kòmsi m fè yon poze sou bagay albòm. Men si m pa vyeyi ditou, paske mwen m konnen w lontan. M potko nan mikwo, bon m te menm konn entèprete mizik ou, m te konn entèprete pwoblèm mwen lè m te lekòl. Watcha. M te sèl atis. Moun te konn rele m Top Adlerman nan vil Ench. E sa, e sa. Donk, sa montre ke w ansyen papa. Paske menm la m fin granmoun mwen menm. Wi, ban m ba w, ban m ba w, ou wè tout bagay sa yo, laj, ansyen, nouvo, e nan tèt ou l ye. Non men avèk Original Rap Staff ki gen plis ke 20 ans si m pa Vrè, wè, wè, ou ji plis ke mwen. Original m kwè nan 22. Men ou te kòmanse trè jèn. Wi, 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 tou piti. M kòmsi m son timoun ki eklere bonè. Tankou gen nèg k ap di depi m piti m ap gad Top Adler. Non, m sipèsta bonè. Kòmsi m nan televizyon bonè. E sa k fè lè m p ap mennen m dakò. Tankou m pa yon nèg tankou m parèt la m wè Fanfan k ap mennen, sa w tande a Fanfan pa t sipoze mennen, ki dwa misye, kilè pou misye. M pa, tout sa k moute. M pran avyon l moute avè m, li ateri. Sa vle di tout sa k moute fò l bese. Pa gen anyen, te gen yon lè w te vin nan peyi a w pa t gen foli Wanito? Pa t gen yon lè w te gen foli Izolan? Egzakteman. Te gen yon epòk ou pa t gen foli King Kino? Pa gen pa t moute. Martelly sot fè 5 an. Yo pase, yo bese. Li te prezidan. Li te atis. Sa vle di tout bagay ki moute fò l bese. Sa vle di mwen menm mwen la, se pa, e pa toujou. Èske sa ta vle di ke ou swiv momentum nan, donk ou wè moman ki pwopis avè w la, ou lanse? M pa fè tout matematik sa yo. Ou konn kijan m fè l? Men kijan m fè l. M vrè mwen menm seryezman, e konsa m viv. M gen dwa gen yon bagay mwen vle. Men m p ap batay a lavi. Kòmsi m pa pral, m ap, m ap, ou pa sipoze batay pou fè yon bagay. E sa k fè mwen menm, m s on atis a 100 pou 100 paske m s on atis. E sa k fè kè m kontan. E sa m renmen. M gen dwa gen lòt bagay mwen fè tou wi. Kòmsi sa e lòt bagay m fè sou kote. Men premye bagay la, mwen s on atis. Sa vle di m pa pral fè anyen tankou gen nèg ki kite chèz yo a vid, y al fè yon lòt bagay ki pa yo menm menm y ap soufri ladann. Non. Top Adlerman s on atis. Men ki koze sa? Ann sispann voye ale. Sispann voye ale. San n pa konn sa k ap vini. San nou pa wè n poko konn, nou pa menm konn sa k pral vini. Ann sispann voye ale. Sispann voye ale. Si peyi m chanje, Top Adlerman, nouvèl chanson. E la nou avèk Top Adlerman, nou sou Radio N 90.1. W ap swiv Konpa a Gogo, li fè deja 37 minit aprè 8 è. Si peyi m chanje, ann fon ti pale de tèks la, paske a mon avis se apeprè menm stil avèk Pwoblèm mwen. Byen ke w sot di nou la a, ou pa ta renmen fè yon albòm menm jan avèk Watcha Kraze m. E di menm kou w sot di nou ke ou pa ta renmen chante Pwoblèm mwen. E la a, ou apeprè ap chante pwoblèm peyi a ankò yon fwa. Sa k pase? Bon, sa moutre ke nou pa fè yon pa. Sa moutre ke se yon timoun ki fèt, li kòmanse kenbe bagay pou l mache, nou gentan ap bat bravo l pral mache, epi l pa mache menm. Alò, kòmsi, tankou m ka di w la, mwen m ap viv yon seri de bagay, mwen wè yo nan peyi a. Se sa m di w wi, m pa ta renmen jan m ap chante pwoblèm mwen, men li la. Kankou gen de bagay m ap di, se, m santi yon seri de moun se sa yo ta renmen di. Tankou mizik la rele Si peyi m chanje, e si w ap swiv tèks la, tèks la, li plis kòmsi l ap di Ayisyen met tèt nou ansanm, Ayisyen ann travay ansanm. Paske ban m di w, ou konn youn nan bagay ki fè nou te pran endepandans nou? Paske zansèt yo pa t ap batay pou, chak moun pa t ap batay pou pwòp tèt pa yo. Yo te nan yon sitiyasyon ke yo ta renmen soti ladan l. Yo tout te ladan l. Yo vin wè kòmsi pa gen okenn, menm si m pa t renmen Fanfan, m pa t renmen Jak, men ni Fanfan ni Jak nan menm sitiyasyon avè m, ann met tèt nou ansanm pou nou soti nan sitiyasyon sa a. Sa vle di nou te fè batay sa pou nou te soti nan esklavaj. Batay la reyisi. Jounen jodi a, pa gen youn nan nèg yo ki konn poukisa y ap batay non. Ou konn poukisa nèg yo ap batay? Y ap batay pou plan. Gon bagay depi n fin fè endepandans la, paske se yon frekansite. Ou pa ka yo pran w nan Lafrik, yo mete w nan yon bato, yo vin mennen w sou ti il la, la bagay. Paske ban m di w, moun ki te mete nou nan esklavaj yo a, yo pa wè Ayiti e peyi nou non. Yo wè yo jwenn yon bèl ti il, yo gen bagay yo pral jere a il la, ann al pran de twa nèg vin travay pou nou, nèg yo mete n deyò yo kenbe l. E konsa yo wè l wi. E kòmsi ou nan radyo a la, epi m parèt la, ou pran m vin mete m la, m travay epi m mete w deyò, radyo m pou mwen. Se konsa yo wè l. Sa vle di, depi lè yo fè sa, yo di, en en, si nou gen zam, nou siperyè ke yo, yo pa menm gen yon lang kòmsi popilè ke y ap pale yo tout konprann antre yo, yo ka met tèt yo ansanm pou yo mete nou deyò, ann fè yon plan pou yo. Men n pa ka fè yon plan pou yo pou jodi a demen, ann fè yon plan pou yo pou lavi. Kounye a yo fè yon plan pou nou. Kounye a lè yo fin fè nou fè plan pou nou, nou menm kounye a nou fin pran endepandans. Tout moun gen foli chèf. E se la pwoblèm nan kòmanse wi la. Depi lè a, apre endepandans nan. Kounye a, si m byen konprann, nèg yo pa konn pou ki y ap batay, men y ap batay pou yo chèf. Kareman. Tout nèg ap batay pou yo chèf. Wi, men li gon bann bagay dèyè l wi. Sa vle di nèg yo gen, kòmsi yo tou set up yon bagay psikoloji, yo gen, yo kreye yon sistèm, men yo fè se nou menm ankò ki batay kont pwòp tèt pa nou. Men an palan de batay pou chèf, ou menm tou te kandida o Sena. Vwala. Pou le département de l'Ouest. Vwala. On senatè ankò se yon chèf paske k ap fè lwa. M pa t batay pou m chèf. W ap wè nan tout lari a, gen moun k ap di, w pa t lè man. Si w te pran bagay la pi o serye, w t ap senatè. M te pran l o serye. Bon, m te kandida, m al nan eleksyon moun vote m. Men gen de moun ki repwoche w le fè ke ou te manke sou kanpay la. Tande. Pa rapò avèk jan politisyen tradisyonèl M pral di w yon bagay jodi a. Ou sonje talè a m sot di w e mizik atis mwen ye? M s on atis. Men m gen de preyokipasyon. Wi, m ap reponn ou. M ap fin ba w poze kesyon apre wi, men m ap ban m tou reponn ou sa. Tande, m s on atis. Men an Ayiti, m panse ke menm si w s on atis, w ap viv bagay yo, w ap wè bagay yo, li pa mande anpil bagay pou w konprann. Sa vle di m se vwa pèp la depi lontan, depi nan orijin rap sa m te konn ap di sa k ap fèt oh mezanmi m wè bagay yo dwòl, fanm alèkile pa vle nèg ki sou de pye w, si w pa sou kato yo di w yo p ap tcheke, e yon lòt kote nèg bò lakay ap kraze w, y ap fè tripotay pou lòt moun k ap imilye w, se te mesaj sa m te toujou depi tou piti m te konn ap pote. Men m gon atou kote ke m antre nan tout katye popilè yo. Menm si l cho, menm si l frèt, m toujou antre. Menm si l glase. Wi, lè m parèt on kote, nèg yo di, Top Adlerman, nan moman nou bezwen w nan Sena a, fòk w al defann pèp la paske ou chante bagay yo konprann, nou kwè nan ou, fòk w ale. M pa ka di pèp la non. M al chita staff mwen, nou analize l. Men m ap di w on bagay ann Ayiti, moun ka repwoche Top Adlerman pou nenpòt sa yo vle, kòmsi m pa t travay nan eleksyon, men ann Ayiti, e pa konsa l ye. Ayiti se voye pou yo voye w, ou pa ka vini. Tankou Lili pa ka, menm si Lili t al Site Solèy, li te Kafou, li te Maryani, l Kwadèboukè ou nenpòt kote a, menm si tout moun yo avè l, oke, si Lili annik parèt pou moun ki nan politik yo s on ensilt. Kot misye soti? Sa k dèyè tèt li? Egzakteman. Oke? So sa vle di, e ou gen dwa gen tout moun yo dèyè w, men gon seri de nèg kòb yo, paske bagay la gate, e menm pèp la tou, gon pati nan pèp la li menm, depi w pa parèt a 1000 goud la. Ou nan cho. Menm lè nèg la ap di w non e pa lajan l ye, e pa lajan l ye patnè depi w chita a 10 moun menm dlo fò w bay. So sa vle di politik an Ayiti se sa k fè nan sitiyasyon ke nou ye a, m p ap ba nou manti, n ap gen anpil tan pou n ladann. Paske gen kòb ki bay depi lè eleksyon pou nou pa sot ladann. Ou pa konprann? Sa vle di gen ou wè nèg la pa la l debake la epi tout moun jwenn kòb. Men gon moun ki ba l kòb la, men moun ki ba l kòb la, li pa ba l kòb la pou l gade l nan je. Moun nan gon bagay li menm nan sistèm nan ki bon pou li, li pa ta renmen sa a vin deranje, monchè m voye w nan misyon. Si w pa nan misyon an Ayiti, l difisil pou w batay. Pou Top Adlerman kòmsi, e fò m di w byen, m fè yon eleksyon san mandatè, tout moun ka di w sa. M pa t gon grenn moun nan okenn biwo. Lè m rive jou eleksyon, m gade m wè m bezwen 230 mil dola ameriken pou mandatè sèlman, pou ba yo manje, avèk bagay tout nèg m ap di m Top Adlerman sa w ap fè. E tout mafya politik yo gentan kanpe anfas mwen. Tout moun nèt kanpe anfas mwen. E m pral ba w pi gwo bagay la, gon pakèt moun ki te panse se Mateli k voye m. Men Mateli te gen kandida pa l. Ou pa konprann. E la bagay la te pi bèl la wi. Tout moun kòmsi gen moun pa yo. Gen nèg ki vin lakay mwen ki di m deziste Tòpadlèmann, bagay sa pa pou ou, pa dwe antre ladann. De bon, Fred Lizè, Fred Lizè deplase menm li di m Tòpadlèmann deziste, ou pa gen dwa kandida. Pandansetan, li te gen kandida pa l ki te Patrice Dumont. Men èske w ap tounen? Tounen m sou kont pèp la. Depi yo revoye w ankò, ou prale. M prale. Non, men, non, sa te rive ke w te fè anpil vwa pase yon seri de militan politik. Non, e pa pase. M fè anpil vwa. E m te fè anpil kandida ou wè ki eli la pa t dòmi nan kabann yo. Men lè w fè yon eleksyon, ou konn sa sa vle di? Ou ouvè pòt radyo sa a, ou kite l tou ouvè. Sa vle di ou vin la, sa w jwenn anndan e paske vòlè a pase, li deside kite sa a pou ou. Sa vle di m pa t gen okenn moun nan okenn sant tabila de vòt ki te la k ap veye pou Tòpadlèmann. M te gen 4 e 3500 manda, tout te nan men m. Paske, ou konn sa k pase? M moute, m t al Fò Jak. Epi m rankontre yon de dam. Ay! Men wi, misye sanble a Don Kato, e frè Don Kato, bagay. M te fè mandatè pou Don Kato, m pa t touche. Gwo bri! E bay! Kounye a m di, o! Men mwen m vin konprann yon bagay, Don Kato gen dwa te byen voye kòb la, moun nan pa t peye moun ki pou peye mandatè yo. Kounye a lè m gade m wè fi a ka annik gade m li idantifye m kòm frè Don Kato, paske nou gen dread. M dakò frè a, kounye a m rale kòb nan pòch mwen, m di dam nan oke frè m nan pa t peye w, petèt ke l te bliye oubyen li te bay kòb la yo pa t ba w, bon men m peye pou frè m nan. Jou eleksyon m kalkile, imajine w 2 moun ap bay yon chalè konsa, imajine w 3500 moun, ou pa gen, èske w konprann sa m ap di w? Imajine w 3500 moun al kanpe nan biwo vòt pou ou, yo pa touche, ou konprann sa m ap di w? Kounye a pou 3500 moun ap pale w mal, jou a tout moun yo di sa n ap fè, m di jou eleksyon ap pase byen dous, kite l fè sa l ap fè a. Epi l fè sa l fè. KEP ban m fè 17 mil konbyen vwa, sa se sa yo ban m. Men m pral di w, tout vòt m fè nan twazyèm sikonskripsyon yo pa konn kote yo fè. Site Solèy plis moun vote m, m gen 27 pousan m kwè k pa rantre. Kafou ki lakay mwen 17 pousan pa vini. Kòmsi tout bagay yo, yo pa vini. Men, ey, m pa pral batay, tande byen, m pa pral batay ak nèg pou paske m bezwen chanjman nan peyi m. Gon yon seri de nèg wè k ap batay nan politik la la, believe mwen, touche y ap touche wi. E sa k fè gen nèg k ap di, Tòpadlèmann ou te dwe ap pale nan radyo. Ey, m pa pral pale, m p ap tou. Tout nèg ou tande k ap bat, believe mwen, men tout politisyen k ap tande m yo, tout nèg ou tande k ap batay nan kan agoch, nan kan adwat, tout gon kòb y ap touche yon kote. E sa yo fè? Yo fè politik. Met nèg sa nan cho pou bagay, lè sa frèt, e konsa nèg yo gen fim yo byen trase l. Mwen menm, m pa nan fim nan. A noter ke n ap fè konpa a gogo, men pa politik a gogo. Non, bon. An nou retounen nan Si peyi m chanje, yon tèks ki vrèman gen fon e gen anpil mesaj m resevwa la a ki fè m konprann ke gen anpil moun ki di bon travay Top la, tèks la gen fon, fòk nou byen pran san nou pou n konprann sa k ap di. Ok. Aprè mizik sa a, kisa n ap jwenn? Aprè mizik sa, Albòm nan? N ap jwenn albòm nan, definitivman. Men sa rive ke m wè kounye a nèg pa pèdi tan met anpil mizik sou albòm ankò, nèg mete 7 mizik, 6 mizik, yo met albòm deyò paske yo estime ke se yon gaspiyaj. M pral di w yon bagay, li gen 2 volè ladan l. Wi, li kapab gaspiyaj pa rapò avèk bootleg, moun pa tèlman achte CD, men gen de nèg tou k tou pa gen enspirasyon k tou pran woulib sou sa tou. Yeah, paske gen de nèg la li menm, pou nèg la fè yon mizik, gen de nèg ou wè k ap mennen nan televizyon papa, e 5 nèg wi. Tankou ou gen dwa vini la, tankou mwen menm Tòpadlèmann, m gen mizik mwen la m ap fè. M pa ka chante, menm si nèg la zanmi m, m pa ka chante l devan l non. Gen atis ki la papa, ki zanmi m, m pa ka chante devan yo non, m pa ka atis avè yo non. Sa sa vle di? Paske sa m fè a ap kou gentan antre anndan studio soti l demen epi yo kanpe min dèyè l. Yeah, y ap kanpe min dèyè, e nèg ki soti l anvan e pou li l ye. E konsa l ye la. Ou pa konprann? So gon seri de nèg ou wè k ap di w m p ap met 3, m p ap bagay, nèg la yo jis pa kapab. Gon reyalite sèt, men gen de nèg tou ki tou konnen kòmsi pou nèg la fè hit, se yon nèg ki pou pot hit la pou li. So si nèg la te gen chans li jwenn yon nèg ba l 2 mizik ki tou bon, nèg la tou renmen jan l ye a. Men mwen ban m di w. Ebyen se konsa nèg la soti yon albòm 6 mizik, 7 mizik, epi li di w li p ap gaspiye. Non, nèg la pa menm bezwen rele l albòm. Ou pa ka pot soti 6 mizik pou di m ou fou, se yon albòm. Men gon lojik tou sou mache a kote ke de seri de nèg ap achte mizik. Donk imajine w ap achte 10 mizik, donk li koute. Donk sa vle di, tankou gen mwens kòb, ou achte mwens mizik e ou mete mwens mizik sou albòm. Monchè, m p ap ba w manti, wè nèg an Ayiti, yo pa achte mizik non. Bon, ou ka fè mizik a yon nèg la, ou fè mizik a yon nèg la, ou fè 50 pousan nan mizik la pou nèg la, wi. Lè mizik la soti, l soti sou non djaz la sèlman. Yo pa met featuring. Men si m byen konprann, ou gen yon albòm ki dèyè Si Peyi m Chanje la. Wi, m gen albòm la. Okontrè, aktyèlman la, m gen pwoblèm twòp mizik. Ou gen pwoblèm twòp mizik sou albòm nan. Anviwon konbyen mizik ou vle met sou li? Bon, m panse m ka met 14. 14 mizik. Sa t ap fè 2 wi la nan sa nèg yo ap fè. Non, men m tèlman gen. Bon m di w, m pa, m pa, m gen mizik depi dat m pa t ko soti albòm ke m ta, ki m te toujou ap enspire. Men m pa vle ret sou sa m te enspire sèlman. Èske n ap gen yon albòm k ap melanje avèk tandans konpa a, jan w te fè raga melanje ak konpa a, nan Watcha Kraze m nan? Èske l ap vini konsa? M gon stil ki rele Watcha Konpa. Men sa k Watcha Konpa. Donk se menm stil a Watcha Kraze m nan. Wi, wi, menm stil la. N ap jwenn li menm jan an. Nan konbyen tan konsa n ka jwenn albòm nan? Touswit apre kanaval. Touswit apre kanaval. N ap chita pou n analize ki dat k ap pwopis pou n soti l. Konparativman avèk anpil atis, lè peryòd kanaval pwòch, sitou nou deja nan peryòd kanaval, paske aprè lewa se le kanaval, ki pa renmen sòti yon mizik ki pa kanaval pandan peryòd kanaval. Poukisa w sòti Si peyi m chanje jodi a pandan ke nou nòmalman antre nan peryòd kanaval? Paske m p ap chache yon hit. Gon pwoblèm nan peyi a, gon mesaj ki pou voye nan moman an, toujou gen pwoblèm nan. Premye janvye m soti, m pral lavil, lè m premye janvye, zanmi, premye janvye, premye jou nan ane a. Kawotchou ap boule. M pa konn si w konprann non. Kounye a ou menm menm, ou gen dwa pase, ou di kèt premye janvye gad son nèg ap fè kawotchou ap boule. Men nèg sa k ap boule kawotchou a gen dwa e anplwaye l anplwaye wi. Gen dwa e sa l jwenn kòm djòb nan peyi a wi. Ki fè l ka leve yon premye janvye pou l al boule kawotchou a. Paske si l pa boule kawotchou a premye janvye, l ka pa ka manje 2 janvye. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di menm lè n ap fè jijman an, men nèg ki boule, paske panse pou yon nèg leve premye janvye yon ane e kawotchou l al boule mesye, byen panse bagay sa wi. Misye pa chome ditou. Premye janvye, premye jou nan yon ane ki kòmanse, nèg la leve l al boule kawotchou. Ou pa ka fache kont nèg sa. E travay l ap travay. Donk, se pou rezon sa a ki fè ou menm ou estime ke Si peyi m chanje, gen plas li pou l sòti, menm lè se peryòd kanaval, gen moun k ap tande l, e sesi, gen plas pou nou tout nan peyi a. Gen, ou wè, ka gen 1000 atis, nou tout t ap viv byen. 1000 animatè, nou tout t ap viv byen. 1000 komèsan, tout t ap viv byen. Men ou konn ki pwoblèm ki genyen? Sistèm nan vin bwè nou, l vin fè nou panse ke pa gen plas pou nou tout, se chak koukouj klere pou je w. Kounye a, tout moun ap batay pou yo soti pwòp tèt pa yo, menm nan voudou l ye tou wi. Ou gen bagay moun yo ap di oh poukisa si voudou a te bon konsa e poukisa moun nan ka oblije al ka ougan pou l fè yon lòt moun mal enben lwa yo gen lespri yo vin wè si yo pa kenbe sistèm misye ka fè misye mal pou misye vin trete a y ap tou bliye yo nèt tou ou pa konprann sa m di w la vle di tout bagay ou t ap pèdi nan peyi a so nan moman jan Ayiti ye la si peyi a chanje l ap bon pou nou tout ann fè yon lojik. Men yon nèg ki ba w mesaj la ki di twòp la pasyèx gen pwoblèm soledad cheat sou li. Ban m di w, e pa Pasyèx ki gen pwoblèm. Se lavi a. Ou wè nan lari a men ki jan l ye. Se yon kous li ye. Ou wè bagay fi a gason semèn sa a, tout moun se chans yo ap pran. Lè m di w chans ou ap pran, se ou konn tèt pa w. Men ou ta ka fè yon mizik sou sa, hein? Wi, bon m pa menm byen fè, se yon bagay n ap viv. Sa vle di, Pasyèx ap kriye pou Soledad ki ba l yon zòklo oubyen yon bagay ki pati. Pasyèx gen dwa te byen bay Soledad yon zoklo tou men l pa t menm santi l. Konprann, m pa konn e konsa vi a ye, m pa m. M pa konn si w konprann, chak moun se kap. Se yon retou ki. M pa di se yon retou, m ap eksplike w kijan l ka ye. Se karma. Wi, ou di mwen, tou kounye a gen dwa se te yon bagay ki te ka pi grav, ki ta pral pase pi devan. Bondye sove Pasyèx, li fè l wè kote l gad. Ann tounen nan mizik la. M pa konn si w konprann, m pa pral konda, ok, ann fè yon lojik. Pou sa Pasyèx ap kriye, men sa Soledad fè l la, ou wè se yon mal. Men sa k fè Soledad fè l li menm, se yon byen l ye pou Soledad. Sa vle di le bien et le mal, sa depan pou ki moun li mal. Depandaman de nan ki ang w ap gade l. Aktyèlman la Soledad, Pasyèx kontrarye Soledad. Top la m gon yon preyokipasyon e sou mizik ou. Sou tèks ou alò ekri. Kesyon peyi a, li toujou nan tèks ou. E a chak tèks ou, si w fè yon dezyèm lekti, w ap wè se kòmsi ou vle gon, ou gon, ou gon, ou gon modèl peyi nan tèt ou, kòmsi yon modèl chanjman ke w ta renmen rive. M pral di w, m pral di w yon bagay. Pa m, Si w poko janm byen pran swen w pou chita w gad Sitadèl la, Yeah. Pa t ko gen teknoloji, elikoptè, gwo traktè k ap pot bagay. Pou nèg yo moute tèt mòn sa, mesye. Mesye, pou nèg yo moute tèt mòn sa, pou nèg yo fè Sitadèl sa nou wè la. Alepòk, pou gon bann nèg ki a gwo zam nan men yo, nèg yo pa t menm gen zam pou yo chita ansanm, yo pran endepandans, yo fè nou lib jodi a. S on gwo bagay. E sa nou te fè. Men nou gen lòt bagay ke nou te ka fè ankò ki pi gwo. M pa konn si w konprann. Poukisa nan tout bagay, menm ou menm ki Ayisyen, oke. E m ap di w bò isi a, tout, sitou nèg nan politik yo, nèg yo fou, nèg yo malad, yo fou, fou. E sa k fè m pa vle moun rele m politisyen, paske politisyen ann Ayiti, nèg yo fou patnè. Kòman nèg, tout nèg fè peyi yo anndan lakay yo. Depi nèg la gon bèl pakin, li gon gwo baryè. Ok, menm lè deyò a, menm lè si kondisyon l kreye nan peyi a fè l lè l nan lari a kè l sote wi, menm lè lè l soti kawoutchou machin li an plen labou, plen pousyè, men depi l ka bay lòt moun nan pousyè, li sou pouvwa l. E konsa bagay la ye ann Ayiti. Men pandansetan, ann fè yon lojik menn. Gad Sendomeng ki bò kote nou an la. Nou te devan yo yon epòk. Yo reziyen yo, yo gen kran, yo di ok, e pa vòlè yo pa vòlè non. Politisyen yo panse yo pa vòlè. Nèg yo fon ti tyas, yo fon ti tyas pou pòch yo, yo fon pa fouten pou peyi a. Lè w ale ou wè ni peyi a bèl, ni nèg yo bèl. Bò isi a menm lè nèg yo bèl yo lèd. Men lè nèg yo, pa m, menm lè nèg la bèl li lèd, kote w pral bèl la, nan peyi sa la? Men kounya la a, an nou tounen sou albòm nan. Kilè n ka jwenn albòm nan? Ban m di w byen, sa rive plizyè atis. Yo di albòm mwen ap soti le 22. Epi le 22 a, w tande, sorry, dezole, nou gon ti pwoblèm, yo pa ka voye. Li pou le 42. Yeah. Ok? Mwen menm, m pap vin la pou m di w ap gen dat. Ou pap bay dat, paske dayè kounye a la ou pral fokis sou kanaval. Wi, se sa. Nan ki pwen ou ye avèk kanaval 2019 la? Bon, aktyèlman, m ka di m a 70 pousan. 70 pousan. Nan travay la. An prive, m te tande yon ti bagay e m wè gen yon jeu de mots ki enteresan, gen anpil bagay k ap fèt, gen anpil bagay k ap vini. Bon, nou ka anonse moun yo, kanaval Tòbad Lè Li diferan de lòt kanaval ou te fè avan yo. Wi. Bon m di w, kanaval mwen. M wè gen anpil diferans nan sa w te ban m tande a. Ok. Donk, m panse ke ap gen yon bon bagay kanmenm. Men ki lè l ka de? Bon m di w, bon m di w, premyèman, m ap tou di moun yo sa, gen yon bagay ki te pase ane pase ki te fè m mal anpil. Ki te fè m mal. Nou reyini Original Rap Staff. Se pa premye fwa nou reyini Original Rap Staff, nou fè de tantativ, men ane pase nou met ansanm, nou fè yon pil sakrifis, nou fè yon kanaval. Lè m al dèyè chapo Original Rap Staff, depi lè m rive nan reyinyon, te gen yon bann atis wi ki te la. M p ap lonmen non moun. Men gen yon atis m annik parèt, m annik antre nan papòt, yon atis wi. M annik antre nan papòt la, premye sa misye fè, l annik tou kanpe. Misye di, bon nou konn kiyès k ap gen cha deja. Yon atis wi. Se te manm komite a ki te fè l. Kiyès li ye? A yon atis. Misye si l la l konnen. Konpa oubyen rap? Yon nèg konpa. Yon nèg konpa. Anpil nan nèg yo pè Top Adlerman. Yo sèlman bezwen sèvis Top la pou Top la vin voye yo moute. E pwoblèm sa m gen an Ayiti tou. Nèg yo vle, nèg yo vle si w gon bagay ki bon Lili, se pou yo pou l bon. Li pa ka bon pou ou a pitit ou. Sa vle di w wè Top Adlerman aktyèlman la, m gen nèg la k fache avè m paske m pa vle fè kanaval avè l, avè yo ane sa. Non men sa rive ou te fè yon kolaborasyon avèk T-Vice, sa te rive ke ou te kolabore avèk plizyè lòt djaz ki te gen cha sou pakou a. Yeah. Donk, e m sonje ou te di m sa deja nan yon emisyon, ou te di bon, chak ane Top Adlerman kolabore avèk yon djaz, chak ane Top Adlerman sou yon cha. Donk, yo estime ke Top Adlerman nesesè pou l sou yon cha kanaval kanmenm. Lili, Donk se pou sa al tande tout kanaval ki te fèt an Ayiti. M ap ba w, si gen 40 kanaval ki t ap mennen, tout 40 kanaval yo gon bagay Top Adlerman te fè yo met ladan l. Tout moun nèt. Gon bagay m te fè. Tankou kisa? Ah, plizyè monchè. Bon, wè bagay m te fè, ou wè kanaval m te fè a T-Vice la? Bon, bon, m p ap menm di mo, m ap annik fè ton pou ou. De da ba da bam ba da ba de ba de bam ba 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 de ba de m ba da ba da ba da pam pa. Sa yo fè l chak ane. Ok? Pa ba da ba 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 pa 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 da ba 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 pa pa eh, pa pa po pa pa. Yo fè sa chak ane. But li pa yon pwoblèm. Po po sa a soti depi nan orijinal. Wi, wi, men li pa yon pwoblèm, se sa ak mizik. Yon dwèt anlè, po, de dwèt anlè, po, Men mwen menm m konn ki pwoblèm m gen a nèg yo, se lè nèg la pran afè w. Li konnen ou k fè l. Li pran l, li fè siksè l, manje la. Li manje l, jwenn kòb ladan l. Nèg la te ka ba w at least yon respè, nèg la tou vle pou w pa la menm, pou w mouri. Sa vle di, ou wè, wi, m p ap ba w manti, gon bann nèg la, yon bann atis la. Ou wè demen si Dye vle, si yo di Top Adlerman mouri, w ap wè nèg yo, oh, ton gwo atis, bagay, premye moun k ap nan antèman men yo. Men m p ap ba w manti, nèg yo ap kontan anpil. E konsa l ye. Si yon moun gen pwoblèm a verite, e konsa l ye. Ou mouri afè pa w. Black Alex t on gwo atis. Ay Black Alex, tout nèg vin pran ti priz kouran nan Black Alex. Patnè wè aktyèlman Black Alex mouri, tout nèg ap wè kiyès ki te ka ranplase Black Alex e yo bliye l. Men gon sèten de Sly, misye travay avèk Bougie Mix, nan Bougie Mix de Ben, misye chèche imite Black Alex. Misye toujou bay Black Alex respè a. Sa pa pwoblèm non. Men misye chèche imite Black Alex. E gen nèg ki menm estime ke yo rejwenn Black Alex nan misye, yo pran feeling Black Alex la. Bon m di w, lè n pral rejwenn Black Alex nan misye, se lè misye ap pase nan tout lari a nèt. Men misye pase nan Florid la anpil, misye pase New York anpil, dayè nèg yo baze nan New Jersey, mwen m t ale nan blòk nèg yo. Bon, si misye bon tout bon tankou Black Alex, m tou di misye sa, priye Bondye anpil paske yo tou pap renmen w. E pa pèp la non. M pa konn si w tande misye, ou tande mizik Kleren nan sistèm mwen, nèg yo fè plizyè lòt mizik. Gen de nèg ki fè, gon lòt patnè ki fè Black la byen tou wi, misye rele Jimmy Danger. Jimmy Danger, m konn non an men m poko tande Gen plizyè nèg, bon m di w Black Alex pap janm mouri, Black Alex gentan nan yon bann lòt atis, menm mwen menm pafwa m leve Black Alex m santi m ye mwen menm. Paske pou mwen menm, pou mwen menm Black Alex se youn nan pi gwo atis ayisyen. Non, ou pa janm eseye entèprete tenb de vwa Black Alex te genyen an. Se konsa mwen ye, se konsa mwen ap ale. E bondye pa bondye fè m santi mwen nan lanmou la. Epi, you gotta believe in my love. Bon, ou pa fè l sou mizik. Ou pa fè l sou pyès mizik ke w ap mete yo. Antouka, Lili, se bwat katon vwa peyi a k la. Men, Black Alex se atis prefere m li te ye pa m. Antouka, pandan w sot ap pale de si ou mouri kounye a, gen anpil atis k ap kontan. Nèg ap fè fèt. Kite m di w, èske ou menm ou kontan paske Oky James pa chante kanaval ankò? Paske Oky James te di ke nan yon entèvyou la, m te di Oky James, poukisa w di ou se yon konntenè vwa? Oky James di bon, paske gen nèg ki di yo se bwat katon vwa, anndan yon konntenè ou kwè konn bwat katon w ka mete. Bon m di w, okontrè, atis tankou, de atis tankou Oky James, Jean Jean Roosevelt, Belo, m ta menm di BIC, ansyen BIC a. M renmen nèg sa yo paske nèg sa yo se toujou sou byen tande yo. Men nan konntenè vwa, misye fè konprann ke l ka met plizyè bwat katon vwa tankou w wi, anndan konntenè a. Bon, kwè m ta kontan. Non, ban m di w, mwen men kisa l ye. Paske se ou k fè konntenè a. Tande, tande, mwen menm m te vini avèk bwat katon vwa, tout moun dakò Ton Padlèman gen bwat katon vwa, m pa t menm benyen pwouve m. M te pè, m di w, yes, Ton Padlèman nan kay la, sa k gen la, piti, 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 piti. Ou konprann sa m di w? Tankou gon lè m sonje m al nan yon pwogram, m kwè m t ap fè epi kounye a gon te yon pwogram ki te gen anpil fanatik King Passy. Epi. Ton Padlèman, ou ban nou pwoblèm avèk Tèt Krezi la a, paske men show a fini, dèd, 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 sa n ap fè? N ap fè l demen swa? Ok, Dèd Krezi di n ap fè l demen. Dèd Krezi. Non, non, men Dèd fò Dèd vin salye moun yo kanmenm monchè. E radyo Dèd tou wi. Non, radyo a radyo Dèd, Dèd lakay li. Sa se si. Dèd, avanse vin salye moun. Salye moun yo, ou ka toujou tounen demen monchè. N ap bay randevou demen an. Yeah, Dèd gen anpil bagay pou l di. Fò w ba l tout lè l. Non, Dèd ap gen tout 2 zè a demen. Dèd nou gen tout yon albòm pou n pale. Non men Dèd ap vin salye moun yo. Dèd zafè, gade sa e frè pa m depi lontan, e pa kounye a non. Dèd pa vin salye moun yo non, Dèd pase dèyè. Li lakay li, li antre nan tout chanm yo jan l vle. Ok. Wi. Top la, n ap pran yon ti mo pou n fini. Ok, Dèd ap vin salye moun yo. Top Adlèman pran cho a nèt nan men w. Fè yon ti pale a moun yo. Nou salye tout moun nèt, Top Adlèman ki nan kay la. Ou pa pran mikwo la non. N ap salye tout sipè branche yo, atis la Top Adlèman ki nan kay la, epi ou konnen konpè kòk Lili, e lòt konfrè a. Sabala. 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 Ah, Sabala. Misye gen non lwa, men pa okipe w. Sabala. Ah, mwen se jedi poko samdi, misye nan Saba. Epi, yon bouke flè la, ou konprann? Ti seriz ki sou gato a. Yeah, nèg yo sène m la. Son moun la k sène m nan manje kodenn dèyè a la. Ah bon? Sa vle di ou byen kontan misye ap pale toujou. Li pa konn sa l fè la, mèsi anpil. Non, Dèd sa afè pa m. Dèd, a kilè n ap kòmanse demen avèk prezantasyon albòm nan? Anytime, anytime demen. Non, show a 7 è 9 è. Ann pran l 7 è 30, sa w panse? N ap tou bay moun yo randevou a. L ap bon, wè. 7 è 30, demen swa. Dead Crazy ap nan kay la pou prezantasyon albòm nan. Nèg m konnen an. Non, fò m di w Dead la se yon nèg fò mwen menm pèsonèlman, m bay pati atistik misye a respè e m ba l pati sòlda misye a respè. Men ou konnen mizik m konnen Dead Crazy a, selon mwen menm li tire de yon istwa vrè. Ok. Ok. Nou p ap pale. Men se ou menm ki di l, ou di ke sa se istwa lavi m ap penn. M ap penn, ah, ok. Egzakteman. W ap byen pale. Donk, menm lè w pral di m ke se yon lòt bagay, men mwen menm, ou di l nan mizik la, e ou kondane tèt ou ke ou di sa se istwa lavi w. M pa ka kondane, monchè. Waw. N ap pale sou sa demen swa, epi yon ti mo pou n fini, Top Adlerman. Nou gen anpil koze pou n ta pale toujou, wi. Kilè w ap tounen nan show a? Ah, bon, nenpòt lè. Ban m ale, so, nou konnen randevou a ka se demen, epi. Demen 7h30 avèk Dead Crazy. Top Adlerman la, epi Lili, tout moun yo. Ou konn sa l ye deja. Bon bagay. Antouka, mil ekskiz paske Top Adlerman pran lè a. M fè ekskiz la pou Top Adlerman. Bon, m ap di misye mèsi tou, se sèl frè m ki t ap ban m lè sa a tou. Paske nòmalman, nou te la an menm tan e m te resevwa nou de a. Bon, brèf, n ap tounen ankò paske ou gen anpil, anpil, anpil bagay pou pale. Bon, sa se yon goute. Epi lè kanaval la fini, w ap vin la pou n vin prezante l. Ou konprann? E poukisa nou pa sòti la? Sa m ap di tout moun yo, se ke dènye mo a, bon, dènye mo, non, sa m ka di, se ke nou tout nou ann Ayiti. Pwoblèm ki gen ann Ayiti, se ke lè w ann Ayiti, anpil Ayisyen panse yo pa Ayisyen. Men depi yo pati, lè y ap pale de pèp ayisyen, yo enkli yo ladann. So, si yo pa ka konprann sa, sa se yo. So, lesansyèl, m panse ke gen plas pou tout moun nan peyi a. Men gen moun k ap mande pou prezante fi a, wi, Top Adlerman. Oh, e nou gen, oh, men wi, nou gen Vanessa ki la, Vava. Salye moun yo non. Di bonswa. Bonsoir. Watcha. Yeah. So, m ap di tout moun, se, bon, e pa mwen k ap di nou, but m panse ke tout kote ki gen amoni, ki gen inyon, ki gen lanmou, ki gen tèt ansanm, se pwogrè ki fèt. Nou gen dwa pa dakò sou yon plan, men m panse yon lòt plan kote ke n ap kraze pwòp tèt nou, l pa fè sans. Apre sa, sa m ap di nèg yo, m te fache ane pase lè m t al nan reyinyon kanaval la, lè m rankontre avèk komite a, prezidan komite a te di m, Top, ou ka gen cha. N ap bay orijinal rap saf cha, pa gen pwoblèm, men e pa desizyon pa m. Si entèl entèl, m p ap lonmen non l pou yon rezon, men l te gen gwoup pa l tou. Si entèl entèl dakò pou w gen cha, ou mèt tou vini, ou gen cha. Ah bon? Wi, konsa, jan m di w la. Lè m al kot entèl entèl la, entèl entèl la di m, oh, mwen m pa konn anyen non. M pa, non. Men, m te gentan konprann game nan. On sèl bagay m ap di moun yo, li lè pou nou bay sa k bon pase. Ane sa w wè m pa chwazi, paske w wè Original Rap Staff m sansib, m sansib pou èv sa. Donk kanaval w ap fè la a, li p ap soti a Original Rap Staff. Sa e Top Adlerman. Wi, m ap fè yon kanaval Top Adlerman. Men, sou cha a, tout nèg Original yo ap ladann. Ok, si gen cha. Si gen cha. Non, sipoze gen cha. Sèl jan pou pa ta gen cha ane sa a, m p ap di l. Donk tout kontak yo fèt deja, si m konprann. Believe mwen, sipoze gen cha. Bay moun yo randevou kilè n ap prezante kanaval la la a. Bon, m panse ke n ap jwenn kanaval la lòt semèn. Paske ou konnen gon bagay nan studio kounye a se batay ki genyen. Lòt semèn, lòt semèn, lendi, lendi pwochen nou gen PPP, prezidan pa pridan, Jean-Andy. Jean-Andy te la yè, men kanaval la pa t prezante, n t ap pale de lòt bagay. Nou te fè yon ti kout pye sou kanaval la tou. Men PPP ap prezante la lendi swa. Èske madi swa ankò n ap gen. Ki tit kanaval pa w la? Tit kanaval mwen rele Kilòt. Kilòt? Tout moun yo, nou mèt ret tann kanaval Kilòt la. Poukisa tit sa a? Paske e li ki enpòtan nan moman an. Kilòt la. Kilòt la. Pa gen pwoblèm. Ebyen, se te yon plezi, Top Adlerman. Tout moun ret tann kanaval Kilòt la. E n ap tann ou semèn pwochèn. Ou pa bay ki jou egzakteman, men semèn pwochèn, se si ke w ap la a pou prezantasyon Kilòt 2019. Wi. Top Adlerman. Wi, watcha.